Estefani wi! Ou mèt ap rele tifi sa w ap kase gòj ou, w ap rele li mèt anndan chanm li an l ap Estefani! Diyatje pero e fanm sa kounya sa l pèdi la? Gade m chita m chita m chita sou kabann mwen nèt lòt la ap rele tèt mwen kounya sa sa banm al gade m wè sa l gen l ap kòne l ap kòne m konsa. Gade de istwa. Bon kot jèn fanm sa ye la? Sa w gen la? Sa w gen w prale gade yon fim mesye? M chita anndan w pa ka kite m ou pa ka kite m anpè menm pou yon segonn? Men mwen wi sa pou fè m? Pale cho, pale cho, gade fi a mesye. Ouvè bouch ou pale. Talè, talè, Estefani talè. Mwen m avè w kiyès ki granmoun nan? Sa pral nan depan de ou menm, paske m timoun nan epi sa wap rele m konsa? Non, m pa konprann ou menm lan kay la. E pou di m si gen de granmoun, paske lan kay pa gen de granmoun ki konn rete. Se swa w pran. Mwen m pa menm, oh oh. Ah paske w granmoun. M ap rele w, gade fè w kite kay la. Kòman e ou menm sa w chita la w fè? Gade yon fi mesye. Oh, e manman w m ye wi. Ki manman oh? Kòman, menm ke se manman m, manman dekwa. Oh oh, gade yon fi mesye. Apa fi a kanpe pou l make m dega nan kay la. E di m di w al lave de grenn veso yo ki la. E ou menm sa w chita w fè la e sa m mande w. M fatige. E mwen menm m pa ka fatige tou? Hein? Gade istwa mesye. An w tounen pou vin kale dèyè m Estefani nan ti bout kay mwen an. E ou menm? Kounye a w vin mande m ou mal lave. An kounye a m fò, m fò. Poukisa, poukisa m Mande m, e chita non, dayè m gen travay pou m fè. Fanm nan vin enève m la antouka m gen lontan m pa wè Alouka fò m pa ta wè l li ka li gen pou l sou palto a pou m gade si l pa sou palto a m kwè l kapab m pap pran anpil tan ni m pa nan fè parese m ale. Bon tout ye sa. Nan eta kay la wap pale a jèn fanm nan, jèn fanm nan soti pou mete nan kòlè. E kwè de dan m pa rache nan bouch li. Timoun kounye a pa respekte granmoun menm ou pote yo 9 mwa ou ba yo tete ou chache lavi a ou mete yo nan nivo yo ye a yo vin pa respekte granmoun. Kay mwen deja kay mwen m pap kite jèn fanm vin fè kòlè pran. Ale kò nou. Hey! Gade de istwa, men peyi nan sal. Li pa okipe w, mache fè, mache fè panik nan lari. Estefani. Kogi, sa w manke kounya? Kòman sa m ye? Gade fi a wè m ap ouvè pòt mwen vin sòti l ap mande m se kote m. Kòman fi a? E kòman fi a? Kòman w rele m fi a? E pa manman w ye? E pa w fi w ye? On gason? Kòman sa? On gason ye? Kòman sa Estefani m mande w? Kòman kòman sa? Gade istwa fi a. Kiyès ki te pouse w? Mwen menm ou menm ki te pouse m? Aprè l konnen depan de ou dayè m pa t mande w pou te pouse m, se ou ki pouse m. Ou konnen? Anben ban m di w yon pawòl. Kòm ou wè w prèske manke m dega la, ou wè m ap netwaye kay la paske m di w netwaye l, m wè w prèske manke m dega. Gen bon ti monnen sou anba nap la, pran l al achte Oh. de ti mamit diri pou mwen. Kòman? Ebyen se sòti m t ap sòti a m al achte pou ou. Bon m ap fi, gade istwa mesye dam nan wè m ap pase m ap fè wout mwen tande pou m al achte. Kòman m al achte l la e byen kanpe. Di sa bon pa sòti mwen Stéphanie. Hey! Hey! Ou pa manke frè gade kalòt. Se pa pou bay m remèt ou l wi. Hey! Oh, m sot freo. Kòman ye la Louko? Apèn mwen al chèche w wi. Ou menm ba w wè anlè a, ou tal gade E vre. Sa k pase? Kòman ye la m pa wè menm non. Ah papa, ou bèl wi nan fèt manman la, ou bèl wi. Ki kado ou fè manman w kado la? Mwen m pap ba w manti, mwen fè kado, mwen fè manman m kado yon bèl flè menm. Ou sa bèl flè? Kote manman menm? E ou menm kisa ou fè manman w kado? Ki kado? Kounya m ta gen kòb mwen e fi sa ki lakay la m ta bay bay kado. Sa w di konsa Estefani? Li tèlman, sa tèlman mède m. Sa w di konsa? Se oh! Eskize banm di w yon koze. Pa talè a la ankò m vin la li soti m li ban m sèl kalòt. M te ka manje l. Tande banm pale ansanm avè w. Manman w pote w 9 mwa, sòti 6 epi 6 mwa. A monchè, pa fè bagay konsa monchè. Pa fè bagay konsa. Ou konnen se zanmi m ou ye, m pa ka lage w nan move chemen. Se pa vre? Manman w pote w 9 mwa, li ba w 18 mwa tete. Jou fèt li a rive. Se fi ou ye. Sa k di e 18 mwa, sa k di e 18 mwa tete m te ba w. Sa k di si li pa t soti li te jete l. Jan m wè figi fi sa la, li pa sanble, li pa andwa pa sanble e figi moun ki te dè jete pitit non. genlè pa gade machin. Gade, gade, Stéphanie, ban m di w yon koze. Si manman w te rayi w, ou panse ou nan nivo w ye jodi a la, li peye lekòl pou ou, ou nan inivèsite, ou panse li t ap fè bagay sa yo? Panse ak sa ou menm. E pandan manman w la jodi a, ou ba l love la. Se pa lè l mouri, lè l deside l ale, kounye a w pral di, ah, manman sesi sela. Non, e depi kounye a pou demontre manman w, ah, manmi m love ou anpil. Ou wè ti manman m genyen an, m pa ta renmen pa kite l. Ou konprann sa m vle di la? Ou wè malgre m fè l kado yon flè, se paske m pa genyen. Men m te ka fè l kado plis toujou. Ou wè aktyèlman la m nan inivèsite, m ap bat pou m ka fini lekòl mwen, fini tout etid mwen nèt nan inivèsite a, epi ou konn se enjenyè m ap aprann. Ou konn se enjenyè avèk doktè m ap aprann, depi m ta fini tout bagay sa yo, yes pou m chèche yon kote pou m met manman m chita nòmal menm jan avèk tout gran fanm. Ou konprann? Se sa m pale. Men kiyès ki manzè a? Mwen m ap di manzè. Lè w di yon moun manzè, kòmsi se yon moun ke, kòmsi se yon moun ki enpav wi. Ki pa fè anyen menm, ki pa fè anyen menm menm ditou non. Antouka, e zanmi m ou ye, ou konnen m renmen w anpil. Konsèy pa m pou ou, konsèy ou pou mwen. Ann ale cheri. Oh, vwazin, vwazin, antre non, vwazin. Kòman w ye la, madanm? Vwazin, pitit ou a frèt wi. E fèt manman wi sèlman. Kòman w wè moun fè fwaye konsa? Kote kado fèt la, vwazin? Kòman? Kado pitit. Ah, ou konn ki kado pitit mwen an fè m kado bwa jouman maten an, pitit. M pa kwè, pa tande bon e la anba w kote vwazin. Ah, oh. Mwen, pitit la, kòman n fè malelve konsa? Tout lasent jounen nan goumen isi a, m ap pèdi manman a pitit. Jodi a e jou fèt, e jou pou pitit la ta onore w, pote ti flè, ti kado, ti bagay pou l joure pou l. Li pa rele m, e pa kòman li rele m non. Fi sa wi li rele m. Enben, petèt vwazin se ou menm ki mal edike l. Mwen menm m te sòti. Ou wè lasosyete, lasosyete konsa. Timoun nan leve mal, yo di manman. Li te mete nan lari, nan lekòl, nan lòt kote li tande yon betiz, yo toujou di e manman. Enben vwazin, ou konnen se sa nou leve nou. Se sa n ap toujou di yo, toujou di se paran ki mal edike. Men se pou mwen, pitit mwen pa t ap janm mal edike. Dayè, m pa konnen tou. Ka yon erè m fè, petèt sa m ap peye l. Petèt. M pa gen nèg ki pou ede m, papa l abandone m. Paske yon sèl pitit fi a w gen m pa kwè ki ta nan eta sa, vwazin. Mwen m te soti la, pitit m t al achte yon bagay. Lè m vini, ah, nèg sa tèlman fè m sipriz, m tèlman achte gwo pake flè pot pou mwen. Ah, yon palè bagay, bon, gen bagay li ban mwen, m poko menm te ka achte yo menm pou mwen sa yo. Men pitit, konsa, e pa pou kado a l ba ou a non, men li respekte w. Ou konprann sa m di w la, li respekte w. Se pa tankou jèn fi sa m ap leve a la. Jèn fi sa pa respekte pèsonswa moun. Mwen kwè li zanmi avèk A pitit ou a, ok, wi, m konn toujou tande pitit ou ap ba l konsèy, men jèn fanm sa pa tande menm. Zòrèy li pa ta di an, ba l kote. Mwen panse pou moman fèt la, lè w t ap pataje ide pandan pitit gason nan petèt te ka pataje ide pitit, pataje ide. Vwazin, m santi m gon doulè wi. Sa gen vwazin? Sa k pase w ap kouche? Sa gen vwazin? Sa k ap pase w la vwazin? Sa k pran fi sa la Bondye papa? Vwazin! Kot telefòn mwen Jezi papa? Vwazin! Kiyès ki ka rele la? Vwazin! Alo? Wi Alouka pitit gason m cheri kote w ye la? Ou pa wè pitit fi vwazin nan? Di l, di l men manman m sot tonbe la. Kote ou menm kote ansanm avè l? An epi vini dja kite plas kote nou ye a vini. Di l men manman l tonbe la, l dekonpoze, m pa konn sa l gen pandan m ap pale avè l li tonbe. Fè rapid! Fè rapid, fè rapid, ok m ap tann nou, fè rapid. Vwazin, bon kote timoun sa yo, Bondye lajenès sa yo pa konn mizè moun ou voye rele yo rele yo pa janm vini an. Dat m konnen m rele nou la men fi a tonbe la m pa konn sa l gen. M pa konn kisa l gen non mwen. Sa gen, fò m di sa byen, fòk mwen di sa byen. Pa gen M pa konn sa k pase fi a, m te la m ap pale ansanm avè l, m pa konn sa k pran fi a. Gade ou vin wè sa k fèt la. Ban m di w, tande, tande, tande. La se ou menm sèl li genyen. Se ou menm sèl li genyen, mare senti w kòm fanm. Lo siento. Ya, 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 ya. Ok, ok, ya, ya. Ya, ya, ya. Mwen vwazin nan. pa t malad, li pa t gen anyen, m pa konprann sa k pase, kisa k fè l mouri a, mwen menm m pa konprann. Vwazin nan t ap esplike depi pa depi maten la, jodi an fèt manman. Se kòlè l ap fè vye madanm nan fè, l ap di l betiz, l ap joure l, l ap di l yon pakèt bagay. Kounye a e kèk vye maladi tansyon k jete sou li. Bon l pa bezwen kriye, l ap kriye pou vwazin nan. Sa k pou dwe pakèt kòlè l fè madanm nan fè ki fè l tonbe l mouri an la. Depi maten l ap fè madanm nan pale anpil, gade manba la pa de jouman l bay madanm nan non. Jodi a e fèt manman l ye, men malerezman. Gwo jou fèt manman, menm si w pa ta gen kado, met ajenou, onore manman w, di manman w bòn fèt, ou chita la fè l fè kòlè san rete pou nan madanm nan tonbe mò a pou kriye. E pa kriye pou kriye, se malelve pou kite. Kòdeyans, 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 kòdeyans. Kounya m gen vye vwazin nan la, chak m gon pwoblèm se li menm ki tout mwen pou konsole m. Men w al fè. Mèsi anpil deja. Se atis pa nou an, aktè pa nou an, Alouka Blòk 120, pa gen 2. Jodi a nou pote videyo sa pou nou, m panse ke l pote anpil egzanp. Nou menm ki gen manman nou la k ap viv, pwofite, ba l lanmou an, ba l tout sa l merite. Se pa lè l ale pou nou vini di, ah manmi, te amo, m renmen w anpil, oh je t'aime. Non. E pandan l ap viv la pou nou di l sa. Depi l ale, l ale, l ale nèt. Fanatik mwen yo, nou deja konnen. Non pa m se Diana. Bay manman nou valè, se pa lè l ale pou n ap vin ba l valè, n ap vin kriye humm. Ba l valè detan l viv la. Bay valè pou nou, dakò? Nou konnen deja se Widoo Love. Antouka bòn fèt avèk tout manman k ap gade videyo sa. Se yon videyo ki pote anpil egzanp, m swete nou pratike l. Chak fèt manman se pa moman fèt la pou n ap ofri l kado, men dabò ba l respè, lanmou, love li merite anvan fèt la rive apresa n a ba l kado apre. Anpil love pou nou. Hey, kòman nou deja konnen Stéphanie, mwen di nou mèsi paske nou te pran tan nou, nou gade videyo sa avèm. Abòne, pataje l avèk tout moun pou nou te ka jwenn plis leson pase sa. Bye! Bòn fèt manman! Bòn fèt manman! Bòn fèt!